Bon, jodi a, nou pral gade anndan platfòm Winning Code la. Se yon platfòm ki di l ap ede w fè lide w tounen reyalite. Men, ki jan l fè sa tout bon? Ann plonje anndan l pou n wè kisa k ap kwit anndan motè. Gade pawòl sa, li soti tou dwa sou sityon an. Sa se pa blag non, se pa yon bèl fraz sèlman. Li touche yon pwen ki sansib anpil pou tout moun ki gen lide. Ou konprann, espas sa ki toujou sanble laj kou lanmè a ant lide ou gen nan tèt ou a ak jan pou fè l tounen yon bagay tout vre. Alò, ann wè ki solisyon Winning Code pote pou sa. Ok, premye bagay, poukisa platfòm sa a menm egziste? Ki pwoblèm li vin rezoud? Fò nou konprann poukisa a avan nou antre nan kijan an. Se sa nou pral gade la menm. Imajine sa, ou gen yon lide ki parèt nan tèt ou, yon lide ou santi ki ka chanje anpil bagay. Epi la, ou frape ak yon miray. Miray konpleksite, miray lajan, miray teknoloji. Se egzakteman fristrasyon sa a ki te bay Winning Code nesans. Lide a, se te pou kraze miray sa a, epi bati yon pon omwen yon otowout ant lide w ak reyalite. Ok, kounye a, ann gade sa k ap pase lè yon moun rive sou sit la pou premye fwa. Kisa l wè? Premye enpresyon sa, se tout yon bagay. Ann rele l pòt devan dijital la. Sit piblik sa, fòk nou klè, se pa yon senp paj wèb. Non, non. Panse a li tankou yon anplwaye modèl. Li se vandè a ki pa janm dòmi. Li se gid la k ap moutre w chemen. Epi, sa k pi enpòtan an, se premye figi konpayi a. Li dwe bay konfyans epi vit. Alò, ou ka wè sit la tankou yon resepsyonis ki entelijan anpil. Lè yon nouvo moun vini, li akeyi l, li ba l enfòmasyon, li konvenk li pou l antre. Men, si se yon kliyan ki deja la ki vini, li jis lonje dwèt li, li di l, pòtal prive w la, se bò isit. Byen senp, tout moun jwenn wout yo fasil. Bon, se la maji a kòmanse tout bon. Dèyè bèl fasad sa a, gen yon konsepsyon ki vrèman, vrèman entelijan. Imajine de espas nan yon sèl bilding. Genyen sal datant piblik la, kote tout moun ka antre, epi genyen biwo prive yo, kote ou bezwen yon kle espesyal pou antre. Se egzakteman konsa platfòm nan fèt. Ann gade kijan de monn sa yo travay ansanm. Separasyon sa a, se pa pou granmesi non, se yon chwa estratejik. Poukisa? De rezon prensipal. Premyèman, sekirite. Enfòmasyon kliyan yo fèmen a kle, byen lwen je firè. Dezyèmman, vitès. Sit piblik la chaje rapid kou zèklè paske l leje. Epi aplikasyon prive a li menm, li gen tout fòs li bezwen pou l fè gwo travay. Se pi bon fason pou bati bagay konsa jodi a. Gade la, sa rezime tout bagay nèt. Sou bò goch, se vitrin nan. Li fèt pou l rapid e pou Google jwenn li fasil. Teknoloji senp, efikas. Sou bò dwat la, se la gwo machin nan ye a. Sekirize, dinamik, ak zouti pwisan tankou Next.js, Supabase ak Stripe. Ou wè, chak pati gen zouti pa l pou yon rezon byen presi. E menm anndan gwo machin nan, tout moun pa gen menm aksè. Se sa k fè l an sekirite. Yon kliyan, li wè pwojè pa l sèlman. Yon anplwaye, li wè sèlman pwojè yo ba l travay sou li. Epi administratè a, bon, li menm li gen kle tout pòt yo. Sa vle di done pa yo vrèman an sekirite. Pa gen chans pou yon moun al tonbe sou sa k pa pou li. Ok, nou fin wè plan bilding nan, achitekti a. Kounye a, annou antre anndan an. Mete w nan plas yon kliyan. Kisa k ap tann ou lè w fin konekte? Ann al eksplore sant kòmandman an. Vwayaj la fèt pou l senp tankou bonjou. Ou dekouvri sit la, ou kreye kont ou, ou konekte, epi boum, ou anndan espas pa w la, ou prè pou jere pwojè w. Pa gen okenn tèt chaje. Lide a, se pou w ka konsantre sou sa k enpòtan, travay ou. Paj sa, se pa yon senp fòm pou ranpli non. Se gad ki kanpe devan pòt la. Se li menm ki separe sa k piblik ak espas travay ki totalman prive pou ou. Lè w fin pase la, ou anndan yon kòffò dijital. Epi men kote ou ateri a, nan sant kontwòl pèsonèl ou. Tablo bò sa a fèt pou yon sèl bagay, pou ba w tout enfòmasyon w bezwen san w bezwen fouye. Yon sèl kout zye, epi w okouran de tout bagay. Premye bagay ou wè, kantite total pwojè ou yo. Sa l ba w foto jeneral sou tout travay nou fè ansanm. Apre sa, sa k pi enpòtan an, pwojè ki aktif yo. Ou konnen egzakteman sou kisa ekip la ap travay kounye a. Epi pou w wè pwogrè yon fason byen klè, kantite fichye ki deja livre, sa se prèv travay la ap vanse, tout bagay la devan je w. Men, vrè fòs pòtal la, se pa sèlman enfòmasyon sa yo, se lefèt ke tout bagay ansanm. Ou pa bezwen al nan email ou pou kominike, epi nan Dropbox pou chèche fichye, epi nan lòt lojisyèl pou peye fakti. Non, tout bagay la anba yon sèl do kay. Sa vrèman senplifye lavi w. Men de egzanp byen klè nou wè la, espas pou mesajri a, ki pran plas email, epi espas pou fichye yo. Sa montre filozofi a nèt. Yon sèl kote pou tout bagay ki gen rapò ak pwojè a. Konsa, pa gen anyen k ap pèdi, pa gen konfizyon. Oke, nou prèske rive nan bout la. Ann rale yon chèz pou nou gade kijan tout ti moso sa yo, achitekti a, pòtal la, fonksyon yo, vin kreye yon sèl gwo eksperyans ki san pwoblèm. E sitou, kijan sa reponn a pwomès nou te wè nan kòmansman an. Si w ta mande m rezime tout platfòm sa an yon sèl mo, mwen t ap di w kontwòl. Li bay kliyan an kontwòl. Devlòpman lojisyèl, ki souvan sanble ak yon bagay ki fèt an kachèt, vin tounen yon liv tou louvri. Kliyan an pa chita sou ban ap gade, non. Li chita bò kote w, li se kopilòt la. Donk, men kat gwo poto ki kenbe platfòm la. Premyèman, transparans. Ou wè tout bagay klè. Dezyèmman, efikasite. Tout zouti w yo nan menm kote a. Twazyèmman, sekirite. Done w byen pwoteje. Epi finalman, otonomi. Ou se yon patisipan, ou pa yon espektatè. Chak ti detay nou sot wè la, li la pou l sèvi youn nan kat poto sa yo. Epi men nou, nou retounen egzakteman kote nou te kòmanse a. Imajine si pwochen gwo ide w a te gen yon wout tou trase devan l. Platfòm tankou Winning Code montre nou ke yon bon zouti, se pa sèlman yon lojisyèl. Non, se yon pon. Yon pon ant sa ou imajine a ak sa ou ka reyalize. Mèsi anpil dèske nou te pran tan pou n dekouvri sa avè m jodi a.